De blòdè k ap pwomne, nèg yo ap kale fresh. Nèg yo se I'm so fresh. Pandan nèg yo nan lari, gen youn nan nèg yo ki gen yon kòk rèd. Misye di, a, monchè, pou jan m santi kòk mwen la, fò m mennen l nan gagè. Kote t gen bouzen la, m pral distrè m. Ret tann mwen la. Lòt patnè a di, o, e mwen menm, s on kana m ye, m p ap jete yon vye dlo tou mwen menm. Patnè a di, sa pa yon pwoblèm, depi w gen kòb, ann pull up atè. Nèg yo rive nan kafe a, yo chak pran yon bouzen, yo antre. Ti blòdè te gen kòk rèd la, li antre nan chanm fanm nan avè l. Pandan misye nan chanm nan, misye tèlman te sou sa, misye rale golden bell, li tou plonje l nan va san dyaloge. Bouzen an fè, wouy, pushy, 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 wi, good, ban m zozo, ban m zozo avi. Misye reponn, li di, yeah, ma'am, I give you better. Misye ap fout manzè bon kout pikèt. Lè manzè wè bagay la twò bon pou li, manzè di misye, ey, ou pa bezwen peye m non, pou jan m wè w ye la, se kòmsi e mari m wi, sans mwen ala sans ou, m santi ke kòmsi m lakay mwen a mari m, m ap byen pase. Li di, ey, kijan ou rele? Misye di, mwen rele Ti Pouchon. Manzè di, oh, Ti Pouchon, ban m kòk Ti Pouchon, oh, Ti Pouchon, ou s on pouchon vre, oh, pou pouchon, pou pouchon. Misye ap gade bouzen an, misye ap ponpe mach. Bouzen an di, waw, premye fwa mwen wè yon nèg ap akselere konsa, kòmsi ou mwen s on lavaj a presyon w ap fè pou mwen. Misye di, ayè, e konsa m ye. Pandan telefòn misye sone, l pral pran, bouzen an fout misye yon ti tap sou do men, pa! Li di, woy, poze w tande, pa okipe giyon k ap vin detounen sou wout ou. Lè w ap byen pase, toujou gon giyon, toujou gon move zè ki pou vin twonpe w. Ale ban m sèvis tande, talè, lè y al detounen w sou devosyon w, w al chanje, kontinye akselere, talè y al fè w retade. Ban m, ban m, ban m. Pandan telefòn bouzen an sone, bouzen an voye je li gad telefòn nan, li di, wey, m p ap okipe nou tande, bann anmègdan, bann demon, nou toujou vle vin detounen moun, m p ap fout okipe w tande. Li di, papi, kontinye sou menm lanse a. Misye di bouzen an, yeah, m la pou jouk mayi mi. Bouzen an reponn, ah, ou te mèt la menm pou lè ti kòk chante, pou lè ti poul fè dan. Misye di, wè tout tan bourik pa ranni m p ap lage w. Bouzen reponn, ah, bourik te mèt ranni m p ap kite w lage m. Jan bagay sa gou a, li okontrè ou ogmante apeti m. Ponpe m, ponpe m papi. Misye di, ah manmi, genlè m prèske vini. Bouzen an di, ah sa w vin di m la, pa fè m kaka konsa, o o, kite n jwi lavi n, nou pa konn kilè n ap mouri. Egare, ou konn kilè w ap mouri? Sa t pou di lè w fin kraze la si w p ap mouri? W al regrèt. Misye di, a cheri, ou konnen m pa ka enpeche m vini. Bouzen an di, a pa fè m bagay konsa, ou pa gen fas a sou tèt dyòl ou. M p ap pran sa nan men w. M p ap pran l e m p ap janm pran l nan men w. Ou kòmanse byen, fò w fini byen. E m ap dechire w la. Misye sitèlman bay bouzen an bon sèvis, bouzen an di, Ay! M satisfè, ou ekselan, ou bon, ou absoliman, franchman, ou sipè, waw, jenyal, tu es différent. M poko janm fè yon rankont konsa nan vi m. Se pou la premyè fwa e pou dènye fwa m ap tou met men sou ou. Pa gen lòt fanm sou latè k ap jwenn ou, ou dwe rezève la pou ban m sèvis sèlman. Misye sòti, l al ranje rad sou li, an parèt li, li wè patnè l la poko sòti. Misye frape pòt la kòkò, li di, yo, bay, blòdè sa t gen la menn. Misye di, ah, monchè, kaka voye. Misye di, kòman kaka voye a? Li di, a m di w monchè kaka voye. Misye di, sa k pase w menm? Misye di, depi lè m antre a, monchè, m gon sèl kòk mòl, m pa janm ka bande. Misye di, kisa? Depi lè w antre a ou poko janm kòmanse? Misye di, a, e nan souke m ye. Lè patnè a voye je l nan tou l wè patnè a swe anndan, li poko janm kòmanse. Misye di, o! A monchè menn, ou fè m wont menn. Misye di, e pa fòt mwen m fè w wont, mwen te ka vle m konsa, m wè m konsa. Misye di bouzen an, remèt mwen kòb mwen, paske m pa fè anyen, m pa ka kanpe. Bouzen an di, hey, e bon pou zye m pa t fè respè m pou bèl vizaj ou a, e mwen t fè w pa ka kanpe a. Ou konn wè lajan vin kay ougan pou l retounen, sa e nan mouda w ki men gyèt mwen avè w. Lòt ti blòdè ki te fin frape a, tande diskisyon anndan chanm nan, l ouvè pòt la, l poulòp. Li di patnè a, monchè, kòm ou di w pa ka kanpe, mwen menm toujou sou devosyon m, ban m frape pou ou, fè m pas. Misye di, a pa gen pwoblèm, li di bouzen an, misye ap frape pou mwen. Bouzen an di, o, o, e sa m t ap chache, ban m sèvis. Pandan misye ap pope bouzen an, manch anndan, bouzen an di, hey, hey! E sa k ap pase w la? E pa w ap andyable sou mwen, hey! E bon pou mwen, m te twò cho, mezanmi, w ap met dife devan m. O, kote w jwenn ak chalè sa, pitit? Ou pa senp non. Lòt bouzen an tande sa, l tonbe ap fè jalouzi. Li di, O! M poko menm fin reponn ou m renmen w, ou gentan al twonpe m. Bouzen ki bò misye a reponn, Hey, hey! Tan w saf ou menm! Gwosè kann sa, ou vle manje l pou kò w, e ki liv w ap fè? Ki lajè teren w genyen pou w plante gwosè kann sa? Bouzen lòt bò a reponn, Ay fout, de twa sou chèn ou, nou toujou vle moun pataje avè nou, epi tou afè pa n se lò. M pa gen anyen la pou m al pataje a moun, e mwen t al fè w tonbe sou kòk atè? Bouzen kot misye a reponn, Ay fout, tonbè dyab, ou pa gen fas a sou tèt dyòl ou cheri pa m, sa t fè l te dire sou ou, e pa paske w dous, e paske w pa gen grenay. Bouzen lòt bò a reponn, Ey! Ala way, ou pa gen zen sa nan men w, ou pa gen kann sa nan bourèt ou, sa ou p ap vin pran l nan men m. Bouzen kot misye a reponn, Woy! Tèt ou genlè pati pitit, bon m pran l deja, e nan gagè m li ye la wi l ap voye zepon.